Hello la famille, kòman nou ye? M swete ke tout moun anfòm. Jodi a nou retwouve ankò yon fwa nan yon nouvèl videyo kote ke nou te pwomèt ou n ap pote bout videyo sa pou ou guys. La se te avan separasyon moun sa yo. Jan nou kapab gade an la, moun sa yo te abiye ton sou ton guys. Men kesyon ke tout moun ap poze, kòman ke lanmou arive pran fen kay moun sa yo? La yo te an preparasyon pou yo ta pral fè photoshoot guys. E la sa se ti photoshoot ki tap fèt. M pa bezwen di w bagay serye ki tap regle guys. The Cool Boy and Ana Laura Joseph se te moun sa yo ki tap fè aktyalite sou rezo a. Se te pi bèl lanmou ke rezo sosyo a te kapab genyen tou san ipokrizi guys. La se ti photoshoot kap pull up, ti photoshoot kap fèt guys. Anfen, moun yo te tèlman bèl ke mwen menm a nos jours m pa ka imajine kòman moun sa yo fè separe guys. Kòman moun sa yo fè kite lanmou pran fen lakay yo. Donk, sa se yon ti apèsi ke nou ba ou jisteman pou nou rive nan vrè videyo avè w guys. Sa se te avan moun sa yo ta pral separe. Rete swiv rès pwogram de separasyon moun sa yo guys. A la pwochèn.